Swit aprè yon deklarasyon Joverlein Moïse ta pral fè, a raple ke Joverlein Moïse se premye pitit gason èks prezidan Jovenel Moïse, regrete de memwa. Gen anpil moun ki di yo wè nan misye yon moun ki kapab pèmèt ke yo jwenn jistis, ki kab pèmèt ke fanmiy lan jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E jistis prezidan Jovenel Moïse, se pap sèlman pou fanmiy li, se pap sèlman pou alye li yo. Byen ke w ap poze tèt ou kesyon, w ap mande èske l te gen alye vrèman, èske l te gen kolòn vrèman. Men sensèman, jistis sa a, li ap yon viktwa pou tout Ayisyen. Li ap yon viktwa pou tout nasyon an, tout moun ki kwè ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè yon travay ke lòt moun yo pa t fè. Li t ap eseye fè de bagay ke lòt moun yo pa t janm vle fè. E dè ke yo wè li menm l ap fè yo wè anba yo, yo oblije elimine l, paske se konsa li ye. Sistèm nan se konsa li ye, ou pa ka vini pou parèt pou vin fè sa lòt yo pa t janm fè. Se sa sistèm nan. Ebyen yo di si jamè Joverlein Moïse ta menm rive poze kandidati li a la prezidans, li posib pou li prezidan. Donk se sa tout moun ap tann. Men nan dènye moman sa yo la, gen yon pakèt moun ki di yo pa konprann sa k ap pase avèk Joverlein Moïse. Fenk rankontre makomè w gentan panse w pral byen viv Woy, talè, ann reprann. Fenk rankontre makomè w gentan panse w pral byen viv. Fenk rankontre makomè w gentan panse w pral byen viv. Gentan panse w pral byen trip. Kounya se videyo klip. Èske se fou yo fè l fou? Aprè lanmò papa l, yo dejwe l, se sa anpil moun ap di, se de kesyon ki rete san repons. Oubyen èske se plan batay li ki konsa? Sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, wou sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, m di w sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, wou sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye, m di w sou pwent pye. Finalize akò ke nou genyen avèk CPI an e genyen jisteman konsèy davoka nan CPI ki pare, mwen an kontak ansanm avèk yo, ki pare pou travay sou ka Ayiti a. Se pa bay pase n ap bay pase sistèm jiridik pa nou an, se ede n ap vin ede yo premyèman, e dezyèmman nou pral an mezi pou nou, pou gon seri de ankèt ki fèt, ok, de fason enpasyal pou pote vrè rezilta, pou mare moun ke yo sipoze mare yo pou sa k ap rive nou, oubyen sa k sot rive nou nan dènye ane yo. Li posib. Nou pa pou kont nou, nou pa de bra balan. Si Konsèy Prezidansyèl lan vle rann nou yon sèvis aktyèlman pa rapò a sitiyasyon ensekirite, sitiyasyon zam k ap sikile anndan peyi an, san moun pa ka konn kiyès k ap fè yo rantre, oubyen ou konnen men w pa kab manyen moun ki fè yo rantre yo, oubyen w konnen ki moun ki patisipe nan asasina prezidan men w pa fouti manyen yo, CPI se repons a kesyon sa a. Si konsèy prezidan an anvi fè yon bagay pou ede nou, anvi poze yon jès pou ede nou nan manda ke yo genyen an, an plis de òganize eleksyon ki sipoze jisteman, ann di, onèt e ekitab, yo mèt ajoute nan manda yo finalize akò ke nou te kòmanse avèk CPI pou nou kapab vin tounen yon jiridiksyon ki anba la Cour Pénale Internationale. E lè sa a, nèg san fwa ni lwa, eta san fwa ni lwa, ki panse yo kapab jis antre Ayiti, yo tiye kantite moun ke yo vle, yo filme tèt yo pandan ke y ap fè l, yo vante tèt yo pou yo di se yo menm ki tiye prezidan, oubyen yo ka tiye prezidan. Pou nèg sa yo, nou fè yo peye pou krim ke yo komèt yo. CPI, Cour Pénale Internationale. Mwen menm avèk asosyasyon ALI, nou pral pran dispozisyon kote ke premyèman n ap ekri konsèy gouvènman an, se pa jis yon videyo m ap fè mete sou rezo sosyo, n ap ekri konsèy prezidansyèl lan pou yo konnen men kote, paske m gentan gen avoka k ap fè travay sa la, pou n konnen men kote akò CPI an kote l rive, men kisa k ap fèt d'un point de vue légal et constitutionnel, ok, e men kisa peryòd ke nou ap viv lan pèmèt nou fèt, paske nou nan peryòd de kriz, ou konprann? De tout fason, konsèy prezidansyèl se pa yon bagay ki te prevwa nan konstitisyon, on est en train justement, n ap kreye yon seri de enstitisyon pou n kab reponn a bezwen ke n gen aktyèlman la. Donk nou pa kab kache dèyè konstitisyon pou n di, bon, ekout, m pa ka fè sa paske konstitisyon, non, please, pa al la, li p ap fonksyone. E avèk asosyasyon nou pral fè yon kanpay de sansibilizasyon pou fè moun yo konprann ki sa k CPI an, pou montre moun yo tou men ki rezilta CPI an gen abitid bay, ok? E anplis, pou n wè jisteman si n te ka abouti.